Julie dwe m 975 dola ameriken. Mwen vin abite Sendomeng, lè m ekri l, m di, Julie, m bezwen kòb mwen an wi, m bezwen al achte yon chanm. Paske mwen achte yon chanm Duarte la mwen pa renmen l, chanm li la m pa renmen l, se nan chanm timoun yo m mete l, m bezwen al achte yon chanm. Kounye a li di konsa, a, m ap mennen w kote pou al achte bagay a kredi, e lè m gen kòb la lè m ba w l w a pral peye. M di ok cheri pa gen pwoblèm. Kounye a la li pran m, li mennen m yon kote yo vann bagay a kredi. Ok, man pran bous mwen an pou mwen. Bous mwen an nan chanm mwen an. Li pran m li mennen m al achte yon kote yo vann a kredi. Mwen achte yon chanm ansanm avèk yon televizyon 58 pous. M te gen 3 televizyon Ayiti. M di a m te gen 3 televizyon Ayiti wi. Mwen kite youn. Ok. Kounye a la, ou mennen m al achte yon bagay a kredi yon kote. Pandansetan se paske w dwe m kòb mwen ki fè w mennen m al achte l. Pou fanatik ap ekri m sou Instagram ap mande sa m gen a Julie. M di m pa gen anyen a Julie non. Li di oh. Li di konsa, oh, kòman w fè pa gen anyen ansanm avèk Julie? Pandansetan, e Julie, Julie, Julie t al nan shop la l achte. Dayè m pa nan fè eksepsyon, nan shop Westerlie an. Julie al achte nan shop Westerlie an. Li di konsa, oh, y ap mande l pou mwen. Oh, Milova pè m tankou yon chat. M pa pè w cheri. M pa konn fè madivin avè w, m pa konn fè krèy ansanm avè w. Ou pa konn fè echanj nèg ansanm avè m, m pa konn nan voksal ou ansanm avè w. Lè w konn pral kanpe nan twotwa dominiken nan Sendomeng m pa konn al avè w. Kòman m fè pè w? M jis pa vle vin sou entènèt la avè w paske y ap pran nou pou de sanwont. M jis pa t vle desann nan malabou ke m desann nan la. Ok? Li fè konnen ke se pè mwen pè l. Kounye a li di, kounye a la lè y ap mande l pou mwen, li di o Milova t ap dòmi atè nan lakou Sendomeng, se mwen ki te mennen Milova al achte yon kabann. Kiyès ou ye? Ki jan de zanmi ou ye? Ki moun ou ye? Hein? Ki moun ou ye? Pou pwòp zanmi w, ou menm m vini, dayè m ekri Julie, m di Julie konsa, ah, bebe ou wè m ap mete w cho, m bezwen kòb la. M di, grann mwen sot mouri, antèman e ti nèg la, m demenaje pou m vin abite Sendomeng, fèt mwen pral rive. M di m sou bouda, dayè m pa milyonè, m ka sou bouda, m ka leve jodi a la m pa gen yon dola. Pou pran screen mesaj sa pou voye l ba moun an konprenan ke m konn ap m ap mande w, kòman m ap mande w la? Hein? Kòman m ap mande w la? Kòman m mande w? Ou pran screen mesaj sa ou voye fè moun ap griyen dan sou mwen san ke yo pa konn anyen? Mwen filme pati chanm mwen voye ba ou, m di bebe fò ta banm kòb la wi, menm kabann m poko achte pou ka peye m. Ou pran videyo a ou poste l sou entènèt, fè konnen ke m t ap mande w, m t ap mande w sesi, m t ap mande w sela. Ou tèlman pa vle peye m. M gen mesaj yo la. Nan 975 dola ou dwe m nan, ou ofri m yon sal a manje pou fè m kado. M di Julie, ou mèt vann mwen li. Ou mande m 15 mil peso. Mwen di w vann mwen li pou 10 mil peso. Ou al nan chòp moun ou fè konnen rès ou rès sal a manje w m ap manje. Ki jan de moun ou ye? Hein? Hein? Ki jan de zanmi ou ye? Malgre sa, m jis ekri l nan yon maten. M di Julie, w ale, w ale nan shop tèl moun, tèl moun, w a site non m. M di li pa fè sans. M di w se yon atis. Ou pa gen dwa pou w ap al nan shop pou w ap site non m konsa. M di fò w mèyè ralanti. M di w pale moun mal twòp. M di fò w mèyè poze w Julie. Kounye a m di w ou site non m, ou site non lòt moun, why ou fè sa? Epi e leve m leve nan maten m wè l plen stati la yon pakèt bagay, ou konn prete kilòt, ou konn prete dis, ou konn prete dat, ou konn prete sesi, ou konn prete sela, ou konn manje lakay mwen. Pandan defwa l fè konnen li touche kòb mwen an pou dòmi m te konn dòmi lakay li an. Kounye a pou w gen ase kilo pou dwe m, pou fè m konprann ke m te achte rad nan men w, ou konn vann rad, ki rad m t achte nan men w? M pa achte rad nan men w, m pa prete nan men w. Lè m te desann lakay ou pandan 2 fwa pou ou, m pa manje lakay ou, m toujou achte afè manje, m toujou sòti m al nan restoran. W ap poste m sou story my bestie. Hein, w ap manje do m, w ap pale m mal. Depi m mete w an kontak ansanm avèk yon moun, ou vann mwen bay moun nan kòm yon move moun. W al nan studio w ap pale tenten de mwen, yo anrejistre w voye ban mwen. Men kou m di Julie fò w sispann gen vwa w k ap pale m mal. Fò w pa fè sa, ou gen yon pwoblèm avè m di m. M pa janm moute sou entènèt avè l pou ou. Ok? So kounya la, m tande w se grenn nan bouda. E nèg Julie a m ap di l sa. Julie sot Ayiti dènyèman la. Li sot, li pran avyon l vin Sendomeng, moun li t avè l la pran avyon al Etazini. So mande Julie a kiyès li te ye. E manman foulay Julie, m ta byen renmen w vin kòm ou te poste sou Instagram ou pou moutre nou kòman Djoulie renmen zen. M ekri l m mande l kòb mwen. Li fin fè zen la sou Instagram li poste l pa gen mari moun nan men w. Ok. Ou pa gen mari moun nan men w, men Bondye ba w yon nèg pou ou, poukisa w pa respekte l? Poukisa w pa sispann plumen sou li? Pandan li fenk sot Sendomeng la, ou desann Ayiti pandan 3 fwa w al woule anba vant yon mesye marye. M p ap bay manti. Kap fè, di fò nèg ou a ta poze w kesyon, tikè rantre sòti sa yo, e otèl kap peye w ap fè show off Ayiti yo, kote w jwenn lajan an? E map bay non moun nan, map jis tann live ou a aprè. Ok. Kote w konnen w konnen tout lasent jounen yap fè glwa pou ou, yap poste w maten midi swa, w konn sak fè yo fè l. Wap pale m rayi w pou ki it li ye la? Kiyès ou ye? Ou son moun, ou son moun fini, ki pa gen a pèdi. Donk se mwen menm ki pat sipoze al nan zanmitay ansanm avè w, al antre nan kòlèt ou. Ou pa gen anyen a pèdi sou entènèt, ou deja fini deja. Depi li nan diskisyon ansanm avèk on moun, premye sa li di, oh ou te konn vin pale entèl mal, te konn vin pale. Ou di konsa se mwen menm ki mete w, se pou mwen w achte zen avèk aktris la. Kiyès ki ka di konsa ke mwen menm Milova m te nan yon zen live avèk aktris la pou yon moun te achte zen pou mwen. Tèlman kòmsi li bezwen atansyon fanatik fi an pou l ka fè zen mache, li di oh li te nan zen ak fi an pou mwen. Èske se pat Kada ki te poste voice kote manzè ap di konsa e pa konn abiye, pa konn dis, pa konn dat? Èske se mwen menm? Ou ankè moute sou Widiana w zanmi avèk Widiana w live, ou di konsa se ou k vle Widiana avèk entèl, pase e te madanm ou e te dis e te dat, ou nan ou tou atake Kelly ou tou atake Widiana, zen mwen menm ansanm avèk Widiana vin fèt ou tou rantre ladan, kounye a m tande w fè zen a ni Widiana ni entèl pou mwen. Hein? Se mwen ki te sipoze konnen jan w ye a. Ou pa tap chanje, men menm yon sèl ultimatum ke m te genyen, m te toujou panse ke Djoulie wè m ka itil tèt mwen, Djoulie pap janm, m pap janm kòmsi anmède Djoulie nan mande l prete, nan mande l kras, Djoulie konnen si l gon pwoblèm Milova ka ede l, Djoulie pap janm rive nan yon nivo pou l vin moute live pou l vin ap denigre m e se si wap bay manti. Ou sòt, ou lèd, djòl ou laye, ou pa gen sekrè menm pou tèt ou ou pa konn fè zanmi. Si map pale de best friend ou an swadizan m pa vle mete l nan zen Tachi. Pwòp manman tifi a ou fèl konnen l se fanm ni. Ki jan de moun ou ye? M ka site konbyen moun ou di w manje bòbòt yo anndan lakay ou wi. Ou konn manje bòbòt mwen? Sa m ye pou ou? Pou m tande m pè w, m si wè m pinga sou entènèt la? Manman m sezi bagay sa paske manman m pa konnen l pa mete m nan fanm. Ou ban m pinga sou entènèt la. M pa t vle moute sou entènèt la pou m pa nan nivo w, pou m pa menm jan avè w, paske w se yon moun fini, ou san edikasyon, ou pa gen moral, ou pale sa w pa konnen. Dayè, yon moun gade Djoulie byen. Gade Djoulie byen si l nan diskisyon ansanm avèk yon moun de kisa l ka pale, de rad, de cheve, de rès. Ou dwe Nali Hair 400 konbyen dola. Ou dwe Betou. Ou pa janm peye l. Dènyèman la Fofo Masisi mete sou Instagram pou ou prete bòt li pou choute video. Ou prete bagay plim ni pou choute video. W ap viv sou thank you nan Sendomeng. W ap kase kou moun pou viv. Podyab. M ap tou di nou sa, nou menm k ap gade live sa. Wè gen anpil moun nou wè k ap foule yo sou entènèt la. Piga tèt nou gwo. Paske mwen menm espesyalman m konnen Djoulie kou moun l ap kase nan Sendomeng pou l viv. Ok. Ou antre nan malèt mwen, ou pran rad nèf mwen, w al nan pwogram w al jwe. M al lakay ou avèk malèt mwen pou m al bay. Konplè nwa m nan ou pran l w al nan pwogram ou jwe. Ou bezwen tenis Air Force ou pou al nan pwogram ou di Milova voye chache tenis mwen, m di w ok cheri. Kounya pou w ap vin pale m konn met kilòt ou. Hein? Kounya pou w ap vin repwoche m sou tèt lajan m redi travay m prete w la. Pale nou de restoran non. Restoran pou ou li ye oswa pou yon mesye marye? Epi tou ou pa ka pale de moun ki gen mari moun nan men yo. Paske dènye fwa lè w ap inogire restoran an, madanm mèt restoran an anndan, epi ou menm ou anndan ansanm avèk mennaj ou. M poko janm poze aksyon sa. M poko janm fè doub pakin. M poko poze aksyon sa yo. Ou konprann? Restoran an pa pou ou. Pandansetan m gen vwa k ap pale tenten de Widiana. Lè m ap di a m kontan pou Widiana wi. So Widiana ouvri yon biznis la. Oh e pa pou li. Mèt restoran te rele, mèt studio a te rele, men mwen k pa t vle pran l, e mwen k pa t di se mwen k pa t dat. Restoran e pou ou? E pa w pa poste l ankò foulay? E pa w pa fè pwomosyon pou li ankò foulay? Poste nèg la pou madanm ni ka wè, e w tèlman sanwont. Avwe a mon gran etonnman mwen wè ou menm ansanm avèk madanm nèg la sou stati w. Qui es-tu? Hein? Ou pran madanm nèg la w poste l sou stati w. Ok? Yes, Julie te rele m nan telefòn men li di Bebe fon moun lòt bò mete 4 mwa. M di Julie m pa gen dyaspora non, m di w ap ban m 2 nèg. Yes, m te di l. M di tout lasount jounen w ap mande pou m rele pou m fè moun met 4 pou ou. Ou genlè panse m gen dyaspora. W ap ban m 2 nèg. Yes, m ekri Julie m di m bezwen lajan, m pa ka pase fèt mwen konsa, m pa gon goud. Ok, m te di l. Why ki enpòtans mesaj sa yo genyen? Ok, ou di Milova pale w mal. Si w te edike, ou konnen Milova ap pale w mal, ou gon sèl bagay ou ta fè. Milova ap pale m mal, m achte rad Milova kredi nan men l, m dwe Milova, Milova men kòb ou. Ou bloke Milova tout kote, ou pran limit ou Milova pran limit li. Why? Ou moute sou entènèt, w ap vin denigre m, paske ou konn ap itilize fo sesi, fo sela, w ap mete m nan menm nivo ansanm avè w, w ap pale sesi, de bwòs dan, de sesi, de kabann. Ki kabann? Ou raple w se mwen menm k ap di w, yo, e atis ou ye, ou pwòp nan lari, men e pwòp anndan kay baz. Ki kabann? Pa bliye avan nèg ou a te rantre a gen 2 dyaspora ki rantre, yo dòmi youn dèyè lòt lakay ou a. M pale de sa. Pou bezwen blaze m, pou bezwen mete m nan menm nivo avè w. Se pou mande nèg ou a lè w t al Ayiti avè m, lè w te desann nan Kingdom Hotel, ou pa t janm ka moute a kiyès ou te ye? Kiyès ki te peye otèl la? E pou mande nèg ou a, nèg k ap mete w nan petisyon an, kiyès li ye? M tande m rayi entèl pou dis, m rayi entèl pou dat. Oh! Ki jan de zanmi ou ye? Li prete bòt nan men. E sèl masisi nan Sendomeng ki rele Fofo Design Air. Li penyen trè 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 byen. Sèlman masisi nan Sendomeng ki kle bouda Djoulie wi. M gen screen kote Fofo ap joure Djoulie wi. Djoulie, Fofo ap di Djoulie pote bòt mwen ban mwen, Djoulie pote blazer mwen ban mwen. W ap prete bòt, w ap prete bagay pou choute video epi w ap pran pòz bòs ou Milova ka metrès ou. Hein? Ou dwe di twòp. 6 mwa depi avril m rale lajan m prete w. Pantalon ki, pantalon ou t ap fè tout bouboun ou deyò, ou t ap fè show ansanm avè l, ou t al jwe ansanm avè l la. Ou bliye si se nan men m ou t achte l, m tande m dwe w rad, ou konn vann rad, ki komès ou konn fè? Te kwè e kou dyaspora ap kase nan Sendomeng pou w viv? Hein? Te kwè e kou dyaspora ap kase nan Sendomeng pou w viv? Pa bliye w te Ayiti ou te rele m ou te di kay ou bout ou pa gen lajan pou peye kay ou, w ap fè m kase, w ap, e moun w ap rele ki pou, w ap viv sou thank you nan Sendomeng. Ou rive nan studio sa w peye yo bay mwatye kòb ou di w dwe w ale w pa tounen. Ou rive nan shop sa w achte yo di w dwe mwatye. Gon dam Gwadloup m pa konnen ki bò sa, ou kase kou dam nan yon pakèt lajan, ou pran l pou peye l rad ou pa janm peye l yo. Ki jan de moun ou ye? W ap poste m sou stati mwen. Genlè w regrèt mwen. Ou konnen m pa nan fanm. Ou regrèt mwen. Ou do te bezwen manje m e sa fè w fè videyo m toutouni pandan m anndan lakay ou a. Ou pa t ap ka manje m. Ou konn sa e ou te voye zanmi w vin teste m. Deja m te di ni ou menm ni zanmi w lan sa ke pa fè m bagay konsa. Ou san edikasyon, ou sòt, ou lèd, ou pa konn fè zanmi. Chak konbyen tan w a yon nouvo zanmi? Chak konbyen tan w a yon nouvo zanmi?